Mete w deyò. Panse w te gen bann. Ah cheri, poukisa m met deyò sa? Mete w deyò. Mete w deyò. Bon, m poko menm fini, cheri, m poko menm fini. Ou poko fini, sa w t ap regle? Kisa w t ap regle la? Kòman sa m t ap regle a? Bon. Wè pou sa w fè a, m pral kot madanm ou. Ou seryèz? M pral pote madanm ou plent. Kòman, ah cheri, bon m fon ti antre, m poko menm fini non. Ou fon ti antre ki bò? Sa w ap regle la? On minit sèlman ah. On minit. Ah, m fè pou on minit, sa vle di m pa fè toujou? Hey! E sèl madanm ou k pou ret avè w. M pral kote l talè. Ale, mete w deyò, e tire w devan pòt la. Kòman w pral kote la? E tire w la. An m fè bagay an kachèt ansanm avè w kot madanm mwen. Ou bay an kachèt. Si w te byen fè l, m pa ta pral kot madanm ou. Kòman si m te byen fè l la? Men ou pa bay anyen. Ale, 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 ale. Ale. Ale, e tire w devan pòt la. Donk ou pral kot madanm mwen. Sèlman oke. Sèlman oke. Sèlman oke. Sa se m di w. Sèlman oke. E sa w pral fè? M pral kot madanm mwen. M pa ka vin konte bagay la. Wi, m pral kote l menm. Paske w pa bay anyen, ou pa regle anyen. M pa konn poukisa l ret ansanm avè w la. Ou pa menm gen bann menm. Alo. Nèg la gate san m wi. M panse se yon moun k ap regle yon bagay. Nèg la pa menm fè yon minit menm non. Yon segond sèlman, misye di l gentan fini. Wè pou sa l fè a, pou derespektan sa l fè a. M pral kot madanm li. M pa konn kòman fanm sa fè ansanm a nèg sa non. Nèg la pa ka regle anyen sou kabann, menm bann li pa gen, bon, li tèlman nève m la e kot madanm li m prale. Madanm pastè! Oh, sè Nayou antre non. Kòman w ye la? Bon, m la sè Nayou, kòman bagay yo ye? Ah, m la. M tèlman nève la madanm pastè kote w m vini. M vin pote w plent pou pastè. Kòman w vin pote m plent pou pastè a Nayou? Pase pastè fon derespektan lakay mwen madanm pas e sa fè m vin kote w pou li. Kòman sa? Bon, madanm pas, kòman kòman w fè ret ansanm avèk pas? Pas pa gen bann, kòman w fè ret ansanm avè l? Kòman, Nayou sa w ap esplike m la sè Nayou? Kòman sa m ap esplike w la? Sa vle di w pa konnen? Kòman w fè konnen mari m pa gen bann? Kòman w fè konnen mari m pa gen? Kòman m fè konnen? Ou konnen m pa gen mari. Pastè vini ap ban m bèl ti pawòl. Mwen menm, se fi m ye, m gen lontan m pa nan bagay sa yo, m pa gen mari. M oblije antre anndan a pastè. Se lè pastè rive, pastè on segond sèlman pastè gentan di m fini. Menm on minit li pa fè non. Nayou, kisa w ap di m la? Sa vle di ou pa konnen pastè se mari m li ye? Si m pa konnen pastè se mari w li ye, m te rele pastè. Èske w te rele pastè? Sa vle di ou pa gen bouch pou di non. Sa a, se pastè k pèdi wòl li. Dayè, li menm ofri m lajan, di m pou m fè sa ansanm avè l, paske ou menm, antanke madanm ni, ou p ap bay anyen, se sèlman afè w w ap regle, ou pa sou li nan kay la. Mwen menm sa pou m te fè? Sa vle di Nayou? M pa gen mari, sa pou m te fè? Se sa w fè? Kisa m fè? Ou wè pastè? E sèl ou menm, e sèl ou menm ki pou ret a pastè. Paske se ou k pou sipòte nèg sanbann sa. Pastè pa ka regle anyen non. On segond sèlman pastè fè i di mi gentan fini. Nayou, m te panse s on moun ou te ye wi. Ou te panse m s on moun sa m ye on bèt? M te panse s on moun ou te ye, si w fè sa Nayou m retire w pou premye move moun Nayou. Ou pa ka konnen pastè se mari m ye epi se sa w fè Nayou. Kisa m fè? Èske se lakay ou a m vini, m vin kouche ansanm a pastè oubyen pastè ki pèdi wòl li kay lakay mwen? E si w rele l? M rele l? Poukisa m rele l la? Pastè vin lakay mwen m pa konn dèyè kisa l te vini, si e dèyè manje l te vini, li tonbe ban m pawòl, li ofri m kòb, paske ou menm ou pa vle bay anyen nan kay la, kisa pou m te fè? M pa gen mari, sa pou m te fè? Sa vle di Nayou se sa w fè? Antoulèka madanm pastè, m pa t vin la pou pil pale anpil sa yo. Se plent m te vin pote w pou pa itil w la. Pwochèn fwa, m ap mande w pou fè remèd pou pastè pou bay bann. Pou lè y retounen lakay mwen ankò pou y pa vin remèt mwen sa y sot remèt mwen la. Ou tande? Sa vle di Nayou ou kouche pastè? M kouche pastè. Ou kouche pastè Nayou? Hee! M kouche pastè. Pastè vin lakay mwen, èske se lakay ou a m vin kouche ansanm a pastè oubyen lakay mwen? Kisa m ye pou ou Nayou? Antoulèka, madanm pastè m pa nan pil pale anpil sa yo. Fè mennen l lopital pou lè li retounen lakay la pou li pa remèt mwen betiz sa li sot fè lakay la la. M ale. Humm. Pastè ki fè m sa. Pastè ay kouche a Nayou. Hay. Enben pastè pap vin lakay la. L ap tou ret deyò a. Sa vle di mwen menm m la antanke madan pastè, l al kouche Nayou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kòm se sa l vle, pa gen pwoblèm. Men mwen m konnen depi l vin la, m pa ka pa mete l deyò menm pou l retounen pou l al jwenn epav li a. An m chita la, m se madanm ou, m kouche avè w nan kabann, ou bezwen m a midi, ou bezwen m leswa, m la pou ou, epi se sa w fè. Se sa w fè. Pa gen pwoblèm.